Monchè, frè mwen, se yon aplikasyon m vin met la pou despacho. Enben oke, fè yon ti chita, gen yon moun k ap vin ede w. Follow me. E, tonton, m pa di w follow mete nan mi an non, m di w swiv mwen, pa met follow nan mi an, swiv mwen. Non, men lè w di m follow me an, fò w ouvè djòl ou pou w di se swiv, swiv pou m swiv ou. Bon, e, tonton Dezirab, e, ki kote w fèt? Goudou goudou kraze l. Bon, sa m konnen m pa bezwen doute m de sa, bon, ki laj ou? Kounye a la m ka nan 25 an. Men tonton Dezirab, ou pa parèt 25 an. Nou menm lakay nou se lèt bèf, nou bwè l tou kri. E, kijan manman w rele? Ay fout, li mouri. Bon, manman w mouri, e papa w? Men si w ap fè yon bagay avè mwen, mwen di w manman m mouri. Bon, li pa la, kiyès ki pral ba w non papa m? Ou gen telefòn ou avè w? Oh, telefòn mwen, m pa janm mache san yo. Avan yè, m oblije achte yon kadna m met nan sa, paske gen yon vòlè Pòtay Leyogàn. Depi w tande w pase a yon telefòn, li vòlè l. Ou konn a ki kle pou w ouvri l? A ki kle l gen la a? Pa konnen! M konn nan ki kle, m konn nan ki tou. Ok, tonton Dezirab. So m kontan pou entèvyou a. Gade jan men mesye a dous. Se krèm wi m mete. Ou konnen m pa travay di. You know, Ah monchè, si salann ka fè w bay lamen sa, l ap kontan pote lamen nan men w wi. The Spat Show, coming soon on Island TV. Men kòl la Jezi, men kòl la. Kòl la Kris, men kòl la. Despacho, despacho, despacho! Ti mesye yo t ap rele mwen. Ayayay! Ooh, ti frè la te fèk di m sa, fò m konn ki kle, m di l m konn nan ki kle, m konn nan ki tou. Men kounye a la m pa konn ki kle, m pa konn nan ki tou.